Salut mes amis, salut mes frères haïtiens, haïtiennes, dans la République d'Haïti, en République dominicaine, au Brésil, au Chili, au Canada, aux États-Unis d'Amérique, en Espagne, partout dans le monde, mes frères et sœurs haïtiennes. Bonjour, bonsoir. Sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. Nou santi plezi maten an pou nou kapab salye ou e rantre lakay ou avèk notre émission éducation. Nou deja konnen pwojè a deja e nou swete ke tout moun ki ap viv videyo yo pa fè neglijans, like, subscribe oubyen m te kapab di pataje ou kòman m te kapab di sa, abòne avèk chanèl la pou pèmèt ke non sèlman travay la avanse pli lwen e anplis pou pèmèt ke e plis moun kapab benefisye travay sa. Se chanèl pa w la, nou te kòmanse ansanm avèk les 32 lettres de l'alphabet créole. Maten an, nou vle kontinye avèk menm pwosesis la. Nou kwè rete 2 lèt prensipal, je crois. Ke n ap gen chans pou n genyen, pou nou poste pou ou, aprè pou nou kòmanse kole mo yo an 3, ok? Pou nou kapab kole yo an 3. Mentnan nou ap kole yo an 2. E toujou gen yon lèt prensipal. Maten an, lèt prensipal ke n ap genyen, se la lèt V. Ok, lèt prensipal ke n ap gen maten an, se la lèt V. Kèlkeswa kote ou pase ou wè ti kwòk sa a, timoun ki konn tire pistimbal yo, depi ou wè ti kwòk sa a, gade, ou di se V, ok? V. Alò, plis, pistimbal la plis sanble a Y. Pero, e si nou koupe ti pwent ki anba pistimbal la, li ban nou yon V, ok? V. Sa se lèt prensipal nou gen maten an. Ok, si n ap eseye mete yon lèt devan l, nou gen V kole avèk A ki fè va. Wè? Va. Nou di se V lè n ap pwononse l, men lè n ap li l, nou di se V, men lè n ap pwononse l, nou di se v. Wè? V. Ebyen, lè nou kole V kole avèk A, li fè va. Wè? Va. Èske nou la? Va. Kèlkeswa kote nou pase nou wè V avèk A fè va, ok? E n ap pouswiv, nou genyen V kole avèk E fè V. V kole avèk E fè V. Oubyen nou ka di V E fè V. V kole avèk E fè V. V kole avèk E fè V. Èske nou la? Èske nou la? Si nou la, di m nou la. Fè m tande nou la. Fè m tande nou la. Ok. Nou genyen V kole avèk I fè vi. V kole avèk I fè vi. V I, vi. Vi, wè? Vi. Ok, n ap pouswiv. Nou genyen V kole avèk O fè vo. V kole avèk O fè vo. Èske nou la? V kole avèk O fè vo. Poursuivons. V kole avèk U fè vu. Wè l? V kole avèk U fè vu. V kole avèk U fè vu. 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 Èske n dakò? Èske n dakò? Si n dakò, mete men n anlè. Nou konn tande ti kanaval sa? Ok, n ap pouswiv. Nou sonje yon ti egzèsis ke nou konn fè. E nou pral toujou fè ti egzèsis sa pou ou. Ok. Nou genyen V A fè va, V A fè va, V kole avèk A fè va. V A va. V kole avèk E fè ve. V kole avèk E fè ve. V A va. V A va. E V E ve, eskize m, V A va, V E ve. V kole avèk I fè vi. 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 V I vi. V kole avèk O fè vo. V kole avèk O fè vo. V O vo. V O vo. V kole avèk U fè vu. V kole avèk U fè vu. V U vu. V U vu. Èske nou la? Se tout egzèsis sa nou te genyen pou maten an. Nou swete ke ou te wè, tande e mete an pratik sa nou t ap montre w maten an. Nou swete ke videyo kapab sèvi w e pèmèt li sèvi avèk dotre zanmi w, fanmi w ki pa t gen chans wè l, men ou menm ki te wè l ou pral fè w gen chans wè l. Yon lòt fwa ankò, mwen se zanmi w, mwen se frè w Jackson. Nou toujou renmen di sa, pa janm bliye kèlkeswa kote nou ye, nou se Ayisyen, e kèlkeswa yon kote yon lòt grenn Ayisyen ye, li se Ayisyen, an nou toujou bat pou nou gen jwenn yon inyon, kèlkeswa kote n tande pale de Ayisyen, pou nou prèt, pou kè nou toujou prèt pou apòte soutyen nou a moun sa, ok? Pou nou rive jwenn moun sa avèk yon kè ouvè, se Ayisyen parèy mwen, m chwazi pou m ede l. E m swete kèlkeswa Ayisyen kote w ye a tou, lè nou deyò, Ayisyen ak Ayisyen parèy nou, e pou nou mete nou a la dispozisyon yonn tande lòt pou tout sa ki bon. M pa di pou sa k move non, kote nèg pral fè ti klan bandi, fè ti klan e bay, men tout sa ki bon ka bon pou pèp nou an, met tèt nou ansanm. Pa egzanp, n ap tande yon seri Ayisyen k rive o Mesik, e mezanmi moun yo rann lavi Mesiken yo enposib. Non sèlman si yo te rann yo enposib lè yo te pale avè yo, yo te tande, nou toujou jwenn yon gwoup Ayisyen konsa. Yo jis wè sa yo vle reyalize a, men zafè sa k ap vin dèyè pou lòt yo. Konsa yo tout mèt pèdi sa pa fè anyen. Ayiti an tèti. Mezanmi Ayisyen frè m yo, kèlkeswa kote nou pase, an nou viv pi saj. Si n ap swiv, nou pa janm wè kote yon moun saj rive yon kote, pou ni bon moun ni move moun pa vle wè l. Men n ap gade lè delenkan an rive, menm delenkan parèy li vin rive yon moman yo pa vle wè l. Sa vle di, sajès la bon anpil. Toujou saj, menm lè je nou kale, men saj. Ok? Ayisyen frè m yo, m renmen nou anpil. M renmen nou anpil. Se yonn nan bagay m ta vle lite pou li, pou pèp pa m nan yo gon lòt mantalite. Amèn, amèn, amèn. Bondye beni nou, timoun yo.